Coucou tout le monde! Mwen kontan, mwen vrèman eksite pou m pale nou de Total Life Changes. Se yon biznis ekstraòdinè kote ki ap aprann ou reyalize rèv ou, chanje rèv ou an reyalite, travay li. M vle raple nou tou, piga nou etone lè yon moun gen kòb. Wi, Poukisa m di etone? Paske pafwa lè nou wè yon moun gen kòb nou panse n pa ka genyen l tou. Wi nou kapab. Tout moun ki gen kòb se nan travay di, sakrifis. Yon lòt bagay ankò, piga nou rayi, anvye moun ki gen kòb. Nou dwe renmen moun ki gen kòb. M pa di achte figi non, m pa di fè lòt bagay yo non, men nou dwe renmen yo, nou dwe kòmsi bat kòmsi pou nou tande moun ki gen kòb pou nou wè kòman nou menm nou kapab travay rèv nou yo an reyalite. Donk mizik sa, Li, mwen pale de lajan sèt, men kisa li an e fokis li? Se ede moun. Ede moun rete an sante, ede moun rete byen nan po yo, epi ede moun vin grandi finansyèman. Donk, ou menm ki enterese pou ta fè pati de biznis sa, anpil nan nou gentan rele m deja, m vrèman satisfè de nou. Mèsi, mèsi, sa fè m cho o kè lè nou rele m pou nou di m, wow, ou se yon moun pozitif, m toujou ap swiv ou, donk se avè w m vle fè biznis. Donk m renmen sa anpil, m renmen sa anpil. M ap kontinye pou m fè yon bon travay e m ap kontinye pou m akonpanye nou antanke asosye m pou n kapab rive nan kote nou vle rive an, pou nou moutre lòt moun yo ke sa nou t ap pale an, se pa t pale anpil, se yon travay dekip vrèman, kote nou youn ap aprann konn youn lòt, ok, potansyalize nou, mete aksan sou sa ki pozitif e grandi. Transfòme sa ki negatif yo pou n ka yon moun meyè e ede plis moun rete an sante. Paske pwodui yo vrèman fantastik, vrèman mèveye, vrèman bon. Nou gen anpil temwanyaj, des milliers de gens qui témoignent de nos produits. Mezanmi, pa kite tan an, pa kite jou bare w, gentan antre, antre nan TLC, Total Life Changes. Se yon biznis ekstraòdinè. Mwen envite nou vini, vini. E m ap akonpanye antanke coach pou m kapab fè nou reyalize rèv nou. Ok? Donk gen anpil moun deja k ap fè kòb nan biznis lan, gen anpil temwanyaj, gen anpil fè reyèl, donk pa kite tan an pase, donk se rele m pou w ka pozisyone w. Apre sa pou m ka akonpanye w pou m di w pou fè A plis B, men kòman. Mach a swiv lan, pa yo pou nou kapab rive ansanm mezanmi. Donk mwen konte sou ou, rele m, WhatsApp mwen pito, se plis 569 533 63 786. M konte sou ou, nou kapab fè kòb ansanm. E konsa nou kapab devlope lakay. Fòk nou gen konsyans sa e lajan pou nou gen, nou gen ide yo deja, nou wè sa k pa bon yo deja, donk nou bezwen lajan pou nou kapab devlope peyi nou Ayiti. M renmen nou tout, mèsi. Coucou!